pati, an nou pati, an nou pati. Bonjou, bonjou, bonjou tout moun, bonjou, bonjou tout moun ki an Ayiti, moun nan sid, wès, lès, ou konprann, nò, tout moun sa yo, mwen di nou bonjou. E sa m vin montre nou la, ke mwen vin fè nou konprann bagay yo anpire. N ap gade la, nou wè Ayiti, nan wès Jimani, nou gen yon tranblemanntè 5.0 ki fèk sot pase la. Men sa ki pase, se nan lanmè li pase. Li pa pase sou tè. M pral montre nou. M pral montre nou bagay k ap fèt la. Sa k ap fèt la yo, se bagay ki live. Se pa yon bagay ki pase deja non, n ap gade. Nou wè Pòtoprens lan la, kòman vag tranblemanntè a ap elaji. Ok, l ap elaji. Nou wè, nou wè a zye nou. Mwen montre nou a zye nou. Pou moun pa t di m pa t gen moun ki te prevni yo. Ok, n ap gade pou nou wè, gade byen pou nou wè, gade byen pou nou wè kòman l ap elaji. Nou wè l. Mezanmi, moun ki nan Pòtoprens yo, tanpri. Sa a, li pa sou tè. Sa a, se sou dlo li ye. Anba dlo l ap li frape. Si li ta jwenn mwayen li vin konstwi sou tè la, n ap frape. Moun Pòtoprens, n ap frape. Nou pa alabri. Yè m te di, yè m te di moun Pòtoprens pa gen pwoblèm paske nou pa t gen tranblemanntè ki t ap konstwi lakay nou. Yes, kounye a nou genyen. Kounye a nou gen tranblemanntè k ap konstwi. Sa 2 zèdtan, 2 zèdtan de sela. Mezanmi, m ap di nou byen. Yon moun ki pa gen anyen l pral fè anndan kay li, pa ret anndan kay li. Pa pede pwomennen anndan kay oubyen al gade feyton, al sesi, al sela, ba, ou konprann, pa fè tèt nou pa vle bagay, nou pa vle ret deyò. Mezanmi, rete deyò. Moun ki gen lakou, ranje bagay nou nan lakou nou. Pran papye enpòtan nou. Pran ti lajan nou genyen, sere l. Mete l, mete l yon kote. Sere ti lajan nou genyen paske si sa pase mal, pou nou ka konnen kisa pou nou fè. Ok? Pou nou ka konnen kisa pou nou fè. Sa n ap gade la, se pa yon jwèt. Se pa yon jwèt, se yon bagay tout bon. E li live, se a lenstan menm l ap pase. Se pa yon bagay ke m pran depi yè. Non. Non. Mezanmi, pandan kote m kouche a la, mezanmi, m ap fè ti videyo a la. Bagay sa a n ap gade la, se pa jwèt li ye. Moun Pòtoprens, moun Pòtoprens, moun Kafou, Leyogàn, mezanmi, Petyonvil, ranje zafè nou. Pa ret dòmi nan kay. Pa ret dòmi nan kay, pran papye enpòtan nou, m ap di nou sa ankò, papye enpòtan nou, mete nan valiz, fè ti valiz nou mete bò pye nou. Timoun yo, pa kite timoun yo ap pede kouri moute desann. Pitit nou yo, fè yo rete bò kote nou. Retire kò nou anba pye bwa. Retire kò nou bò gwo kay, kay an chanmòt. Pa rete anba kay an chanmòt. Ok, depi kay la wo, pa rete anba l. Chache yon teren vid. Al fon poze la. Mezanmi, m pa di nou al pran teren moun non. Chache yon teren vid, ale fon poze la an atandan. Detanzantan, fon pase devan kay la pou n gade kòman bagay la ye. Si se kouri n ap kouri pou yon bagay, pap, pap, pran l. Men sa nou, esansyèl la, sa nou bezwen, m konnen Ayisyen renmen fè ti manje l, pran ti chodyè nou, ti galon nou, ou konprann, kiyè nou, ou konprann, pou de twa asyèt, nou konn kantite moun nou gen nan men nou. Ou konprann? Pran de twa asyèt, mete bò kote nou, fè yon ti valiz. Ok? Prepare tèt nou. Prepare tèt nou, paske sa k te fèt 12 janvye a, mwen pa ta renmen li refèt ankò pou gon pakèt moun ki mouri. Wi, m pa ta renmen l refèt ankò. Mezanmi, nou tande. Nou tande. Atansyon pa kapon. Se mèt kòd veye kò. Videyo sa m ap fè la, mezanmi, m vle pou n pataje l a tout moun ki genyen. Nou gen yon tranblemanntè ki ap konstwi anba dlo. Men li pase anba dlo, li pa pase sou tè la. Se sa fè n pa santi l, sa gen 2 zèdtan de sela. Ok, nou wè kote l ye, m moutre nou. Fèt atansyon, fèt atansyon, fèt atansyon, paske nou ka pran l sou tè tou. E si nou pran l sou tè, l ap grav anpil. Pase Pòtoprens te frape deja, si l refrape ankò, sa k pa t gentan kraze ap kraze ankò. E sa k te kraze, yo te pyese ap rekraze ankò. M pa ta renmen pou gen moun ki rete anba kay yo, k ap fè tèti, al kouche anndan kay yo pa vle kouche deyò. Mezanmi, rete deyò. Oke, kote nou prale la, m potko rive avè nou. Se nan sid, mezanmi. Sid la pa bon menm. Zòn sid la pa bon menm, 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 menm. Yè mwen fè yon videyo ke m t ap montre nou kòman tranbleman de tè yo t ap konstwi nan zòn sid la. Men mezanmi, jodi a l pi mal. Wi, li pi mal. Li pi mal. An nou gade, an nou gade. N ap gade ki kantite tranbleman de tè k ap konstwi nan sid la. Se sa fè nou wè tè a ap rete l ap fann, l ap ouvè. Detanzantan, tè a ap fann. Mezanmi, men kantite tranbleman de tè ki genyen nan sid la. K ap konstwi, k ap ouvè kò yo. Kòm mwen te di nou, mezanmi, vè yo. Vè yo, se ti sou, se ti sekwe tou piti. Tou piti, ou wè kay la rete sekwe, kik, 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 kik. Ou wè tout bagay lakay ou ap souke tou piti. Vè yo pa anyen. Men, atansyon, se grandi y ap grandi. E grandi y ap grandi. Vè la ka vin jòn, jòn nan ka vin wouj, wouj la ka vin mov. E lè nou jwenn jòn yo, jòn yo, nou gen bagay k ap tonbe. Oke, bagay kòmanse ap tonbe lakay nou. Se pa kay p ap tonbe non. Jòn nan kay p ap tonbe non. Kèlke grenn vè ka tonbe lakay nou. Oke? Lè nou jwenn wouj yo, kounye a tè a kòmanse, kounye a kay kòmanse kraze kounye a. Oke? Sa se bagay serye li. Wouj la se bagay serye. Tè kòmanse kraze. Li menm a mov se menm bagay la. Tè kòmanse ap, kay kòmanse ap kraze, tè ap ouvri. E si sa pral depan konbyen minit li dire. E sa mwen konsène, mwen pa ta renmen yon gwoup tranbleman de tè fè yon sèl epi pou yo tranble ansanm nan peyi Dayiti. Paske depi sa ta rive, peyi Dayiti fini. Jan m ap montre nou la, men ni, nou wè tranbleman de tè yo, epi sa k pi rèd la, se chak zòn ki gen afè pa l. Chak pwovens yo gen afè pa yo y ap gwoupe. Wè yo? Mezanmi gade byen. M ap montre nou gen sou lanmè. Wè yo? Chak pwovens yo gen afè pa yo k ap gwoupe. Oke? Se pa jwèt li ye mezanmi. Se pa jwèt. Wè gen 2. Wè? Gen 2 ki pase ansanm. Men ni 2 jòn sa yo m ap montre nou la. Wè li? Yo pase ansanm. Èske w wè? Yo pase ansanm 6 èdtan. Yo gen 6 èdtan depi yo pase. Yo gen menm fòs. Yo pase ansanm. Sa vle di ke, pou m montre nou, an nou met nan tèt nou si sa se yon wouj li te ye oubyen yon mov ki ta chita tranble, ki tranble ansanm. Èske w wè nan ki pwoblèm nou t ap ye? E se pa sèl li menm, e pa sèl li menm. Gen plizyè ou ka jwenn ki pase ansanm ke nou pa wè. Ou konprann? Bon, ann gade, wè, 23 zèdtan, 23 zèdtan. Wè? Gade pou wè, 23 zèdtan, 23 zè de tan. Yo, sa yo pase ansanm. Oke? Sa yo pase ansanm. Mezanmi, nou pa ta renmen, nou pa ta renmen tranbleman de tè, tranbleman de tè sa yo kòmanse fòme tèt yo, epi pou yo kòmanse, yo tout kòmanse tranble ansanm. Non, li p ap bèl pou nou. Li p ap bèl, li p ap bèl, li p ap bèl, li p ap bèl, li p ap bèl. Paske si yo tout kòmanse fòme ansanm, yo tranble ansanm, peyi Dayiti fini, tè a ap antre, tè a ap antre te louvè voup, epi n ap gade, n ap wè dife k ap soti anba tè a, n ap gade dlo, n ap gade dlo k ap ponpe monte, sounami ap vin jwenn nou rapid rapid. Sa nou te pran 12 janvye a mezanmi, li poko anyen. De sa m wè k gen pou vini an, si, si wi, m pa di l ap vini non, si jan m wè bagay yo se konsa l ye. Si jan m wè bagay yo se konsa l ye mezanmi, 12 janvye p ap anyen devan sa, devan sa n gen la. Paske wè 12 janvye? 12 janvye m pa t fè videyo. Poukisa m pa t fè videyo? Paske m t Ayiti. Men lè m chita byen, m ap fè etid sou tranbleman de tè, mezanmi. M ap gade nan 12 janvye, 12 janvye, peyi Dayiti pa t gen tout tranbleman de tè sa yo. Non. Pa t gen tout tranbleman de tè sa yo peyi Dayiti. Non. Pa t gen yo. Pa t gen yo, pa t gen yo. Men ni, n ap gade valè tranbleman de tè n genyen nan sèl ti peyi nou an, Dayiti. M pa konnen, tankou moun yo di, peyi Dayiti genlè te joure yon granmoun. Mezanmi, pridan, moun Okay yo, mezanmi. Bon, moun nan sid an jeneral, mezanmi, evakye, evakye, kite sid la pou tranbleman de tè yo. Moun ki gen, tankou m te di yeswa, moun ki gen fanmi w, ou pa blese. Depi w pa blese, ou pa blese, chache wout kote fanmi w ye nan lòt zòn ou konnen ki plis an sekirite. Chache wout sa pou mwen silvouplè. Videyo a genlè kanpe, Senyè. Non, videyo a pa kanpe. Chache wout kote fanmi w ye. Pote tèt ou ale nan kote ki gen plis sekirite. Paske anba kote nou ye a pa bon. Li pa bon, li pa bon, li pa bon, li pa bon, li pa bon. Bagay yo se konstwi y ap konstwi. E depi yo kòmanse konstwi, e yo kòmanse tranble, e m pa ta renmen yo tranble, yo tout kòmanse tranble yon sèl kou. Li p ap bon pou nou si yo tout pran fòm yo, yo pran fòs yo, epi yo tranble yon sèl kou. Paske li p ap bon pou nou. Nou wè l, mezanmi. Nou wè l. Nou wè l. Se premye fwa, se premye fwa nan vi m mwen wè yon tèl bagay konsa. Ayiti chaje ak tranbleman de tè, mezanmi. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Bon, m pa ka pale. Mezanmi, m ap di nou, pridan, pridan, pridan. Se sa m te pote ba nou pou nou gade. Mwen pa montre nou pou m fè moun pè, mezanmi. Men jis, si m pa di l, gen anpil moun ki p ap gentan evakye. Gen anpil moun ki p ap gentan evakye, kite zòn kote yo ye a. Wi. Kòm mwen te di nou, moun Okay, moun Okay, gade, chache mòn pou nou, men se pa Okay non, mezanmi. Se pa Okay. Ale Pòtoprens, ale nan lòt zòn, ale, ale, kite zòn nan. Moun ki gen fanmi yo lwen, ale pran machin, kite zòn nan. Kite zòn nan, kite zòn nan, lè sa kòmanse diminye, n a tounen. Paske m wè la, se plis y ap vin plis ke yo diminye. Ok? Mezanmi, kite zòn nan. Moun Kafou, mwen di nou sa. Mwen di nou sa deja. Refij nou se Mòn Senwòk. Moun Kafou, tande m byen. Tande m byen. Refij nou se Mòn Senwòk. Mòn Senwòk. Ok? Refij nou se Mòn Senwòk. Se sou tèt mòn sa a pou tout moun geri bosko yo si nou wè gen yon tranbleman de tè. Mòn Senwòk. Ok? Si n ta tande ke gen sounami, e depi gen sounami m ap konnen. Si ta tande ke gen sounami, kote pou n kouri moute mezanmi se Mòn Senwòk. Mòn Senwòk. Sa vle di moun ki tou pre Mòn Senwòk yo, moute la, poze nou nan mòn nan anlè a. Ou konprann? E byen aji avèk abitan yo anlè a mezanmi, m konnen nou. E nèg bandi yo. E bandi yo m konnen nou.